anba soul la. Mezanmi. Monchè cheri di m non, pale m de biznis lan non, pa di m kouman ap dewoule, konprann, di m non. Bon cheri, biznis lan la, m ap travay, m gentan, bon, m gentan fè 18 mil goud wi, kòm benefis. Wi, sou 30 mil pèsòn. Bon, m bezwen kòb, ti fanmi an di. Bon, m gen 3 mil goud ladan l. Epi 7. Wi, lòt 7 mil goud la, m gen yon lòt pwojè m pral regle ansanm avèl. Li konnen fòk mwen bay rete pa Bondye ladan l. Paske fòk nou, chak benefis fòk nou rete pa Bondye a, afin ke biznis lan kapab grandi. Paske ou pa bezwen kretyèn, asepte Jezi kòm sèl sovè w, pou bay ladim e ofrann. Fò bay ofrann ou, paske se yon benediksyon ke li ye. Ou konprann ki. Ok, ok, cheri. Men m gen moun pou al legliz la. M al legliz avè w. Ah, cheri. Pastè pa konn mande mwen non. Pastè toujou mande pou bebe. Tout tan w di w ap vin, w ap vin, di pastè w ap vin kanmenm. Pitit m te wè l, wi, m te wè l. M te leve, pitit mwen te fè kou a byen. Jodi a m pa konprann matematik la menm ditou. Epi m pa konprann nimewo 3 wi. Ay, m tèlman konprann. Bon, lè m sot travay, m toujou fatige, m pa gen tan tou, ou konprann? So, m pwomèt ou dimanch Dye vle m ap la, ou konprann? Kote moun nan pòt la? Oh, cheri, kote moun nan pòt la, wi? Se kiyès? Kouri la, kouri la. Pastè. Oh, leve m cheri. Kòman w ye bebe? Ah, mwen byen matant e ou menm? Mwen byen frè. Ah, ou konnen n ap fè efò. An men vin la jwenn tonton m, kote w anndan an wi. Ah, e vre? M te byen bezwen tonton m la bay sa, paske ou konnen sa ka fè lontan m pa wè l bay sa. Ah, ben ok. Cheri. Oh, manmi. E leve w. Ah, ti pastè. Pastè ap preche levanjil. Ah, mwen konnen bagay yo. Ou konn fre konsa leve. Kontan wè w wi. Mezanmi. Ou konnen bagay yo pa tout bon. N ap fè efò, ou konnen pa gen vi bagay sa yo. Yo oblije tcheke tonton m bagay sa yo pou mwen, sa ki gen lakay la. Yo pa gen, pa gen, so ou konnen, madanm nan pa t la men li te yon fè makèt, so lè l vini fatige. Wi men jan m di w la, so madanm nan pa t la men li t al nan makèt la alò monchè pwoblèm tan menn li jis pa gentan rive fè manje menn ou konprann. Konprann m te di w la, so nou la men nou pran n ap met gran may, n ap travay epi monchè nou t anvi wè w tou wi. Pa gentan fè manje, pa gentan fè anyen. Kòm si ke lè gen manje a m vini pran mwen m manje l, lè gen dwa ou ban m dwa m pa pran l, bon m pa konnen tout kòm m pa renmen antouka, m pa ta pran dwa m pa pran dwa tout kè non, men m ap pran dwa kanmenm. Èske leve? Ou wè sa l te fè pou mwen, sa l te fè pou mwen. Ya, pran ti dlo ak misye. Ye, monchè, di m non, kòman sa ye men, di m non bro. Wi, yo te di gade li make agro solid. Ah wi monchè. Pase lavi a pa mande konplike. Oh, m pa ba w manti nèg. Moman la, tonton. M gen kèk ti bagay sa yo, ou konnen m pa al travay, aprè gen kay kote m te rete a bagay sa yo, bon m vin chanje kay bagay sa yo. Bon se sa k konplike, sa k koz bagay sa yo, ou wè nou pa wè. Wi, jan m di w la, sa w konn. Cheri men dlo a wi. Pa fache non leve. Pa gentan fè manje. Pa gentan fè manje. Ap jere kanmenm. M pa te konn se bagay sa yo ki pral fè manje bagay sa yo, nou la kounya. Nou la kounya. M ap pote manje pou nou. Non, bon, ou a di, m ap tounen. Manje m la. Manje m la. Ah, men matant. Dakò, neve. Dakò, cheri. Dakò. Dakò, neve pa m. N ap pale, frè. N ap pale. Ya, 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 ya. Wi, misye gen pou l tounen ankò, so. Ou konnen ke mwen m soti nan travay pou m te ka fè sèlman. Ok, ok, cheri. E m gen pou w la, m pa la. Pa gen pwoblèm, bebe. Fò papi al achte bagay yo pou mwen. M pa konn sa m ap manke. Kòman fè la? Kòmsi, mwen m pa konnen, men m pa ka pale de li. Si kè w fè mal, voye l lakay ou avè l. Sèlman si w ap ede m. Pitit, ban m di w, Ye, zanmi pa m, sa k ap fèt, man? Ye, sa k pase, frè? Kiyès ou ye, man? Monchè, non pa m se Samy, man, Samy. Samy, Samy, men sa k pase, man? Monchè, m alarechèch yon zanmi m, man. Misye rele Ti Pastè. M pa konnen si w ka fè m gen kontwòl misye, man. Non, Ti Pastè, non. Paske gen plizyè Ti Pastè. Si w ap mande m pou Ti Pastè, bagay, so, ou kapab yon moun ke w ap chèche ki pèdi, man, ou konprann? Monchè, m pa pèdi, man. E misye se yon bon zanmi m li ye, man. Misye se yon ti patnè ki gen bab, yon ti bab epi cheve misye yon ti jan wo, man. Misye bon zanmi m, man, misye ye, man. Monchè, m pa kwè e moun sa w ap chèche a, man. Si w ap chèche yon ti pastè, man, w ap vini vin dwat, man. Kote w bezwen pou dòmi oubyen kèlkonk? Non, se ke m bezwen misye. Men ki ti pastè ki sa menm ki plizyè ti pastè, man? Monchè, ti pastè, ti pastè, on patnè nwa, man, li gen ti bab, man. M panse ke w ka konn e avè misye travay, man. Ah, non, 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 man. Ou kapab ti pastè. Sa m di w la se reyalite, baz. Sa m di w la se reyalite. Kòman fè w panse m kwè, man? E se reflechi pou wè, paske misye se yon zanmi m, li gen ti li bab, epi m panse ke. Ah, ok, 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 m wè kiyès. So, gade, m kwè ke si w di ti pastè, man, li kapab se patnè w ase. M gen yon nèg se tonton mwen ki renmen ti pastè. Misye se patnè pa m li ye tou, ou konprann? Ah, byen dakò. Ya, misye pitit, se pitit frè m li ye, ou konprann sa m vle di w la, wi. Monchè, m pa gen pwoblèm, man. Se anndan la m rete. M ka mennen w al lakay la, epi ou ka tann misye, misye te lakay la, li gen ale, y ap tounen. Mwen menm m ap byen kontan paske se yon nèg. Monchè, m pa ba w manti, lè misye, m wè misye, m ap vrèman kontan pase m Yo, pa gen pwoblèm, ann ale non, man. Ok. Pitit, pitit, kounye a la menm kote a, m kòmanse bay mesye nimewo telefòn mwen, ti gason, pitit, ti gason, pase. Apre sa, menm kote a, epi ou gade m, yon dam parèt dèyè m. Epi tou, m tèlman sezi pitit, m pa genlè menm pipi, m manke pipi sou mwen. Kounye a m vire m ale, nèg fè yon bò, fanm fè yon bò. Misye fè yon bò, dam nan fè yon bò, epi mwen menm pitit, m pa wè sa m fè, m tou vin al lakay mwen pitit, m pa konn sa m fè non. Pitit, kilè sa pase? Tou fwa dènyè la, ban mwen lendi an. Lendi aprè midi, se te tèlman ti gason menm pa janm wè, ti gason genlè nan zòn nan, li pa tande pa janm wè l ankò. M pa ta renmen byen rankontre ti gason non pitit. E pa lekòl yo montre w? E ou menm? Lekòl yo mete w. Lekòl. Ou kwè la pou pa di m? Enhen, mwen li m ka di w. Lekòl yo mete w. W ap mete w al atire ni bay nimewo. Apèn yon ti mennaj m ta pral fè. Yon ti mennaj, wi. M konnen w, wi. Te chache m pa chache misye non nèg. Ah monchè, misye depi w la menn ou deja jwenn misye menn ou konprann. Ben ok, m kontan, m kontan baz. Ya, pa gen pwoblèm. Baby. Chérie. Baby. Ou pran telefòn nan la, wi. E m te pran yon bagay chouchou. Bèl anpil wi. Pandan m soti dòmi. Bonswa, bonswa mesye. Trè byen ak Jezi ou menm. Ou ka chita wi frè. Ou konnen ke pandan m sot deyò la, m ta pral achte. Oh wi, ban m ba w chè a. Chita non. Ou konnen ke m te sot deyò a, m al achte bagay la pou ou. Ok, wi. Pandan m ap sot nan kote la, m tande misye k ap pale de ti pastè sou travay menm kote. Ou konnen ke, ou konnen ke. Yo, a ke la piti? Ah, ou kite lakay la la? Yo, men sa k pase la? Ya, mesye Ya, mesye lakay la la. Se pitit frè m. Se pitit frè m. Cheri, pa pran sou sa w panse si w achte bagay la deyò a? Pa gen pwoblèm non. Wi. Sèvis la. Wi. Dakò cheri, mèsi anpil. Dakò cheri. Anben, mesye, eskize m pou deplase, ok? Dakò. Dakò. Wi men, la menm. Relax nou bon. Monchè, ou se moun ki bò menm? Mwen se moun Sen Michel de Latalay. Soti tou pre a wi. Bon, konnen, misye mwen avè l nou se bon zanmi. E misye se yon nèg ki vrèman, vrèman bay bon konsèy. E se yon nèg tou monchè, m pa ba w manti. E ke li se yon bon nèg man. E se yon nèg m fè konfyans. Lè m se yon nèg tou, menm malgre m gen 50 moun, m ta gen anpil moun k ap travay, se li menm m di voye jwe sou nèg yo, menm lè m ta gen lòt kote, lòt travay. Ou konprann? Mwen se fim m fè, bay feyton. Gon bèl epizòd k ap manje moun nan tele. Respekte madanm mwen. Gade nimewo 3 plage. M ta swete ke w al abòne avèk chanèl la. Men pa gen pwoblèm. E m ap ba w anpil moun tou. Mwen menm tou, mwen menm se maestro m ye, m ke m fè anpil travay, m konstwi kay. Ou konprann? Ok, ok. M kontan sa menm. M panse ke G-Way d'Haiti. M ap tann misye vini menm. E misye ap pale w de mwen menm tou. Ok, ok. Yo! Oh! Ak la tonton. Ah. Ou konnen kay pou mwen, papa. Kay pou mwen. Ah, ou konnen w ap sa. Oh! Oh! Gade nèg mwen, mesye! Sa k ap fèt? Savi, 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 savi! Kòman bagay yo ye? Ak la menm pat dèm nan. Ak poze men. Ah, ou la gon nèg monchè. Ah, monchè. Yo, m gen anpil travay, men. Tout sa m fè, m chèche kote w ye, men, pou m ka travay, m pa janm gen kote w non, frè m. Ah, monchè, yo, ban m di w. Yo, m pa, wè, men m chita pa dèyè, se pase, wè, depi m ka sa m ye la, se mwen. Ouh, m pa ba w manti. Di m sa k ap fèt, sa k fèt. M te manke w anpil, wi, nèg. Monchè, m mande pou ou. Ah, non, non, wè, sa m ka di sa, ou mande, wè, si w pa t mande mwen, yo, depi lè ke m pa wè w, men. Yo, ou konnen menm, gen de travay m met nèg yo fè, men yo pa janm ka fè travay yo byen, men. E vre? Ah, monchè. Ah, ou konnen depi m la pa tèm nan, se kif kif. Monchè, ou konnen sa, san mwen travay pa ka mache, monchè. Ou konn sa, so m konnen m fè w konfyans. E, sa fè demen, di m sa w mèt di. Ah, monchè, so, m pa gen anyen freo. So, m pa nan kay paske m te rete yon kote freo. So, akoz de m gon nèg bagay sa yo ki vòlè telefòn mwen bagay sa yo lakay la papa, m pran nèg konfyans nèg, misye sove telefòn mwen ak tout lajan m freo. So, m te oblije kite kay la pa di m nan paske ou konnen bagay yo, yo te nan banm pwoblèm kay la te nan banm pwoblèm bagay sa yo kounye a m te kite kay la freo. Mezanmi. Adje nèg. E sa fè m ap rele w m pa ka jwenn ou an. Wi monchè nèg la pran telefòn nan nèg. M pale w tou. M pale w, ou pa dwe fè moun konfyans konsa menn. Monchè, se yon patnè ki te zanmi avèk yon lòt patnè misye, yon kouzen. Se menm yon etidyan parèy misye ki fè sa. Kote misye rete nan zòn mwen an. M te di misye sa, men misye bon. M gen kite kay sa a, ay son lòt kay ke m pral lwe. Ay m te di misye vin nan kay la, ay se piti, konprann se menm fanmi menm tonton misye. M pa t vle misye peye kay la. Konprann? Sou madanm m ap fè biznis mwen, m ap travay domestik la, konprann? Ki bagay k ap rantre, m ap di w la wi. Monchè, m konprann. M konprann sa w fè a se pi bon bagay paske lè misye rete lwen w konsa antanke fanmi, m wè l pa bon, konprann? Kounye a la m santi m kontan e m wè pastè li pran tou, men la, ki pòz pastè li pran, li toujou pran pòz apa. Konprann? Mwen, madanm li toujou ap fòse m al legliz, so, pa bon manti. M ka pa di m pa renmen legliz la non, men. Nou pa ka kouri aprè pou nou chite. Ou konprann sa m di w la? Nou pa ka kouri aprè sa pou nou chite, men lè sa li pa bon. Ou konprann sa m di w la wi. Men mesye, nou konnen levanjil la, se bagay ki bon anpil. Ha, pase m konnen trè byento la, God la gen bri pou l sou nou sou tè a. Yo, ban m di w, wè, se sa m renmen. Wè, chak m ap pale avè nou de levanjil la, bagay sa. Yo, ban m di w, nèg, wè, si w pa deside pou chanje zen, man. Imajine w, lè God la vin pull up sou ou sou tè a la, w ap tann nan, e ou menm ki va deside pou chanje, nèg. Men si w ap bay levanjil la, fò w bay li gras. Se madanm mwen toujou ap pale yon fason ke, monchè, lè l pale, se pa paske m pa fin kwè 100% a levanjil la, non. Men lè w ap pale, ou toujou ap di pull up. Sa vle di la, se kòmsi se yon pawòl. Ok, sa k ap fèt, ansyen abòne nou yo? Bon, renmen nou anpil, ex mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Gade, mwen pote nimewo 3 pou nou, mezanmi, n ap eskize m pou ti reta ke m te pran. Ret branche pou nimewo 4 la. Abòne, like, pataje, epi baw! Jelly Wey Thaiti. Gade, envite zanmi w pou l al gade nouvèl.